konnen ou menm, si w pa vle ba nou prèv. Woy, nou konfonn zen an. Si w pa vle ba nou prèv, bebe, ou mèt kamoufle bagay la. Kamoufle bagay la, bay vag a zen an. Non, tande, talè, bèt la konfuse zen an. Kelly di monte l sou live lan Kada. Retire Mathias, Mathias se betiz l ap di. Mwen vini, mwen vin pale ansanm ak Kelly pou yon bagay ki pase. Ou konprann? Se pa pou di m vin apwouve Mendel, Mendel, men Kelly ap pale avè w. Men Kelly ap pale avè w baz. Men Kelly ap pale avè w baz. Tande, tande, tande. Tande m anba live lan m tande wap pale yon bann shit. Bon bon m defann Mendel ou bay yon prèv ke Kelly konn rete. Bon m defann Kelly ou bay yon prèv ke Kelly konn abitye pale avèw konn ap pale de bagay masisi avèw. Mwen menm Mendel. Kòman pale pawòl masisi ansanm avèm nan? Lè wap pale ou pral di m ann al fè masisi? Sa Kelly ap vin banm la? Men mesaj yo la. Ou kwè ou gen mesaj ansanm avèm? Poukisa ou pa montre pèp la yo? Ey, banm di w yon bagay. Ou gen mesaj ansanm avèm, ou pa ka di m ou chanje telefòn. Banm di w ti bagay, banm di w ti bagay, banm di w ti bagay. Mwen menm Kelly konn ap fè je chèch la. Tande, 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 tande. Fèmen bèk ou banm pale, masisi sal. M pa ka pral fèmen bèk mwen paske aktyèlman la m sou live e pa apwouve wap pale avèm la. Jan w konn fè l an prive w pap ka fè l sou live la la. Menm Ayiti k ap tire w kalanbè. Jan w konn fè l an prive w pap ka fè l sou live la la paske mwen m pap asepte w fè l sou live la ansanm avèm. Ou konnen s on kochon m ye. Oh, kaka misye sou moun menn. Ou pa ka di m fèmen bèk mwen ou pi sou moun. Ou pi sou moun. Ou menm k ap manje kaka paske lè w ap bay zonyon ou manje kaka. Ou pa ka just pran men moun. Kaka pase bò bouch ou. Ou fè tout sa w fè a yo menn. Ou raz baz, ou raz amò. Ok pou isa w fache w estomake konsa tou ou menm. Mwen menm Kelly, mwen menm Kelly konn ap pale avè w konsa menm. Vin di m poukisa w fache w estomake konsa, vin pale avè m. Baz, wap mouri wi baz. Mwen menm Kelly di sa. Kilè map mouri? Dim kilè map mouri an epitou mwen menm map di w kilè wap mouri. Oh, Dim kilè map mouri. Kèk yon ti masisi sal sou moun. An kounya m sal. An kounya w wè m sal. Sida sa m fò. Kounya men sal la te bon nan bouch ou. Kès nèg menm ke m ta masisi m tap janm pran w menn. Ou pa tap janm pran m, ou ta pral pran ti kolòn. Dayè ou wè ti kolòn menm ke w mete l kanpe anfas mwen, li pa ka kanpe anfas mwen nan. Wap poze wi bro, wap poze, ou bezwen fè. Map poze, di m kilè pou m poze a. Depi wap radote la, talè m pral kòmanse pase voice, kòm ou te fè konnen w pa konn ti kolòn. Talè map, ou wè ti kolòn ap rele m, ap banm presyon paske li menm li gen madanm. Lap bay presyon mwen m pa janm pran nan presyon.